gentan Mendoza. Mwen ap fè yon ti tou. ¿A dónde vamos? Luján. El Luján. Bueno, mwen nan kote ki rele El Luján, se youn nan kote yo fè ven, no? Si. Bueno, y cuando llego, lè m rive, m ap fè videyo, m ap fè foto pou nou. Pou nou kapab wè. Et voilà. ¿Qué más? Rete swiv, m ap kenbe nou okouran pou rès videyo yo, pou nou kapab wè kòman sa ye, paske Mendoza se yon vil ki vrèman bèl. Mwen gen sèlman 2 zè, non, 3 zè de tan depi ke m rive. Y me parece que me enamoré. A ver, ti tan, m ap fè nou wè swivi a. M pral ba nou yon ti tou de lakou kay kote ke m desann nan. E padesi tou, gen yon asado la ki ap prepare. Ok, asado a, li se yon manje tipikman ajanten. Se pa sèlman sa, se kòm ta di, se yon rityèl asado a ye menm. Nòmalman, moun ki ap prepare asado a, yo rele l el asador. Antretan, moun sa ap prepare asado a, l ap fè dife pou yo kapab al griye vyann nan. Ou kapab wè rès fanmi yo, zanmi yo, yo reyini, y ap manje kèlke bagay ki dous, ki dulce, y ap picar kèlke bagay. E yon fwa ke asado a prè, yo aplodi moun nan, an palan de asador la, c'est alors que yo pral manje. E answit pou yo bwè fènè, koka. Nòmalman, se yon manje ke Ajanten vrèman, vrèman renmen e yo renmen disfrutar moman sa a. Ok, sa se yon pye zoranj ki nan lakou an. Donk, moun yo pa vrèman care de yo vrèman, paske ou kapab remake ke zoranj yo tonbe atè a, yo vrèman mi, pa gen moun ki tcheke sou yo, donk yo pa vrèman bezwen. E m gade nan lòt lakou ki te sou kote yo, se prèske menm fenomèn nan, se paske moun yo gen fwi yo vrèman anpil nan men yo, donk yo pa vrèman care de yo. Se pou m kapab montre w ke tè a li vrèman fètil, sitou nan zòn sa ki rele Luján nan, li bay anpil fwi e sitou rezen. Donk, ann nou rete swiv pou mwen montre nou plis fwi ki genyen nan lakou sa. Ok, byen avan ke m kontinye montre nou rès fwi ki gen nan lakou a, m vle pale nou de zòn sa ki rele Luján, ki se yon zòn ki vitivinikultura. Se di ke se yon zòn ki bay anpil ven. Yo pa sèlman plante rezen, li pa sèlman donnen rezen, men se yon vil tou kote ke moun pwodui rezen o casera oubyen ven endistriyèl. Li bay tou yon ven ki vrèman prestijye atravè lemond, ki se Malbec. Donk, se yon zòn ki vrèman enpòtan, sitou nan vil Mendoza. Se sa k fè nou kapab remake nan lakou sa kote ke mwen vini an, gen yon pakèt rezen, li bay yon pakèt rezen. Donk, nou kapab byen admire jan grap rezen yo vrèman gwo, se paske se tè lan ki konsa menm nan zòn sa. Donk, m ap lese nou admire yo, ke li vrèman mèveye, se vrèman beau à voir, paske w ap gade jan rezen yo pouse, yo vrèman anpil, yo vrèman juteux, m goute yo, vrèman bon. Donk, nou kapab wè vrèman ke zòn sa, li vrèman bon, li vrèman fètil an ce qui a trait avec les raisins. E se pa sèlman fè ven avèk rezen yo, men sinon kapab fè konfiti yo e tout lòt bagay moun kapab fè a baz de rezen. Bon, kounye a, nou gen asado a ki deja fini prepare. E m kapab di nou ke moun nan te fè yon good job, asador la te fè yon vrèman good job, paske asado a vrèman bon, li te fè salad ladan ni, franchman. E nou kapab ap, nou wè ke nou ap manje asado a, nou chita anba pye rezen an, se tout, se tout, se tout, tout natirèl. Vrèman, ou kapab enjoy de naturaleza ki genyen nan zòn nan, se vrèman beau à voir. Que la quiere, que la apoya, que sabe que está ahí. Ok, kounye a, apre yon bòn jounen, e au bord de la piscine, manje rezen, manje asado, donk e apre long vwayaj sa, m ap retounen lakay, men m ap pase fè yon ti tou au centre de la ville, pa vrèman, m pa konnen ki kote y ap mennen m. But an nou fè yon ti tou, paske an demen, mwen gen pou m fè lòt videyo pou m pote pou nou. Ok, à ce que je vois, selon sa yo di mwen, la mwen nan yon avni ki vrèman enpòtan nan vil la, se youn nan avni ki pli gran an e ki vrèman long tou, ki rele Avenue General San Martin, General San Martin. E se ladan nou te pase. Ok, donk n ap fè yon ti gade, paske nou te soti vizite yon lòt kote. M pa t fè videyo sa pou nou. Kounye a la, nou te rive pli ba nan yon lòt avni. La nou te rantre, nou t al bwè ven. Ven sa vrèman bon. E answit, n ap tou senpleman la pral pran yon taksi pou nou rantre lakay nou trankilman. Donk se la ke nou te rive ansanm avèk videyo a. Mwen di w mèsi paske w ap viv bèl moman sa yo ansanm avèk mwen via chanèl sa. E si w potko abone, fè sa e n ap wè trè byento nan yon lòt videyo, nan yon lòt resèt. A bientôt! Ciao!